Yo, mwen tounen pou m ba nou 5 prensip ki genyen Brezil la, pou ou antre Brezil. 5 prensip pou antre Brezil. Premyèman, sa m vle fè w konnen, li enpòtan pou toujou abòne chanèl YouTube la. Ou menm ki poko abòne, abòne. Ou menm ki poko bay yon kòmantè, bay yon kòmantè anba chanèl la. Premye prensip la nou vle ba ou, ou dwe konnen nan ki peyi w ap vin. 7, Ou pa sèlman annik peye tikè a ou vini. Ou dwe konn ki kote w ap vini. 1. Dezyèmman, ou dwe konnen nan ki vil w ap vini. 2. Twazyèmman, ou bezwen konnen kòman peyi sa fonksyone. Sa vle di ke ou pa ka vini pou vini, men fòk ou konn kòman peyi a fonksyone. Se pa sa ou pral di regrèt vi w. Mwen te fè de klas, mwen te fè reto, mwen te fè filo, mwen fè fakilte, gèt ki bò m vin pase mizè. Fò w konnen èske peyi a bay opòtinite pou moun travay sou sa l aprann nan peyi l. Paske mwen rankontre anpil jèn ki fè m konnen yo regrèt dèske yo te vin Brezil. Pa janm di w regrèt dèske w te vini nan yon peyi. Ou dwe vini, anvan w vini ou dwe konn prensip peyi a. Ou dwe fè rechèch, gen entènèt, gen tout bagay, jan m ap voye sou YouTube la la ba ou la, w ap toujou gade, w ap wè kòman peyi a ap fonksyone. Ou menm ki Ayiti, ki pral tande m, ou menm ki Brezil k ap tande m, ou menm ki Chili k ap tande m, ou menm ki Ozetazini, ou menm ki Kanada, ou menm ki Lafrans, ou menm ki toupatou Meksik k ap tande m, ou dwe konn ki prensip pou gen pou vin Brezil. Nou menm nou gen dè zane deja nan peyi a, nou ka ba w de prensip. Ou dwe konnen premyèman kote w ap vini an, nan ki peyi, kijan peyi a fonksyone, kijan vil la fonksyone. Epi, ou dwe konnen kòman moun yo, èske moun yo renmen nwa. Èske nan vil w ap renmen, ou w ap vini, èske yo renmen nwa? Pa egzanp, si w ale São Paulo, li difisil pou jwenn moun yo pa renmen nwa. Paske gen yon bagay yo rele rasis, sa vle di ke gen moun ki rasis anpil. Lè m pale rasis sa, ou wè m fè yon ti trennen bouch mwen paske se Brezil mwen ye, paske se Brezil mwen ye, gen anpil moun ki konsa. W ap jwenn gen de moun ki renmen nwa, konsa gen moun ki pa renmen nwa. Ou konprann? Kòman sa fonksyone? Gon bagay ou dwe bezwen konnen, lè w vini, ou vin chache lavi, ou pa vin rantre nan afè moun. Gen yon bagay, Brezilyen yo sansib pou madanm yo anpil. Ou menm ki jèn, pa antre nan madanm moun. Si w te gen madanm ou Ayiti, voye chache l. Si w pa genyen, degaje w pou w gen yon madanm, yon Ayisyen. M pa konseye okenn moun al foure kò l anba brezilyèn. Paske y ap kòmande w. Se isi Brezil, se fanm ki kòmande gason. Alò mwen vle di w sa, pa bliye abòne, ou menm ki poko abòne. Prensip yo enpòtan. N ap vini ak de prensip pou ou, kòman w dwe fonksyone nan Brezil. Pa vini pou vini. Se yon peyi ki bay anpil opòtinite pou moun avanse. Si w tande prensip yo, w tande konsèy yo, w ap avanse kanmenm. W ap travay, w ap jwenn travay. Brezil, pa okipe moun k ap di w Brezil pa gen travay. Brezil plen travay. Men il sifi ke ou chache, ou jwenn yon moun ki oryante w kote pou jwenn travay. Kenbe la, tande. Kenbe la. Pa bliye m di w Brezil bay anpil opòtinite. Ou menm ki poko vini, ki nan wout, ki gen pou vini, pa dekouraje, men fò w konn kote w ap vini an. Se te zanmi w Pastè Dave. Dakò? Kenbe la. Dakò. Pa konnen. Non, pa tou bon, zoklo.